N ap gade de 86 a 2024. Klas politik ayisyèn nan, se sèlman vagabon a vwayou, vòlò sèlman ke l bay. Imajine nou, yon konsèy tranzisyon ke se pa menm pèp non ki nome li. Se moun ki gen gwo ponyèt, epi yo di ok, nou menm n ap pran pouvwa, n ap 9 prezidan. Epi pou gade nan 9 prezidan, 9 prezidan gentan gen 3 ki enplike jis nan kou nan afè koripsyon. Imajine w, pou kantite lajan nèg sa yo ap pran, kantite lajan nèg sa yo ap pran nan BNC mesye. Peyi a gen kòb. Èske dola 50 dyaspora a ki fè tout kòb sa yo? M pa kwè. On peyi gen, on peyi 95 pousan moun ladan l p ap travay, pou gade pou vagabon nan leta jwenn kòb y ap gagote konsa. W ap gade lopital jeneral pa gen medikaman, moun ap mouri, e polisye ap pran bal, yo pa ka jwenn swen, epi pou gade yon seri de nèg k ap gaspiye lajan konsa. Mwen m mande èske lalwa pa tou bay lòd pou ULCC te tou kenbe nèg sa yo? Paske si ou mèt kwè, lòt semèn w ap tande, pandan ke yo pral tande komisè gouvènman Pòtoprens lan pral met aksyon piblik an aksyon kont moun sa yo, y ap gentan kite peyi a, paske peyi ki te nome yo, tankou peyi CARICOM yo la ki te nome yo, y ap ka ale. Lòt semèn w ap tande yon enpe Jamayik, w ap tande enpe Kiba. Konprann? Se konsa w pral tande. M panse ke menm kote yo jwenn vagabon sa yo enplike jiskokou nan afè koripsyon, nan vòlè lajan nan BNC, m panse se tou nòmal pou yo te tou arete yo, paske vòlè pa konn sou moun. Imajine w lè w pran yon nèg nan lari a ki brake zam sou yon moun, oke, nou di se vòlè l ye, menm kote lapolis gen dwa arete. Nenpòt moun ki jwenn vagabon sa yo, yo gen dwa arete yo. Paske lè w ap gade pitit Desalin, pa gen yon zak de koripsyon menm k ap fèt nan peyi a pou pitit Desalin pa ladan. Ede SDP, depi w tande se afè blanchi lajan, pitit Desalin, ede SDP, moun sa yo p ap pa la. Paske lè w gade nouvo pati politik sa yo, ki gen yon seri de lidè nan yo ki di yo se lidè karismatik, ki se lidè, kòman m ta di sa, yo di se lidè de pwa ke yo ye, lè yo pale tout moun dwe tande yo. Paske se lidè sa yo ki gen, se pati politik sa yo ki plis kowonpi, se yo ki boule plis kòb nan peyi a. Jounen jodi a w pral tande Moïse Jean Charles pral chèche eskiz. Imajine yon nèg te jij wi, pou l ap pase ap al nan yon chanm otèl avèk yon direktè bank. Bon, nèg yo nan lago kache tou wi. Nèg yo nan lago kache. Paske w pa ka gen yon peyi, mesye, n ap jere yon peyi konsa. Epi pou n ap pran kòb an kachèt konsa. Paske Leta, paske komisè gouvènman Pòtoprens lan pa dwe tade menm. Komisè gouvènman Pòtoprens lan pa dwe tade, paske vagabon sa yo, li dwe arete yo rapid. Li dwe arete yo rapid epi mennen ankèt sou lòt manm yo, paske gen youn nan nèg yo di w se tout 9 manm yo k ap resevwa kantite kòb sa chak lè pou chak mwa. Imajine w kantite kòb sa yo nèg yo ap gaspiye konsa. Pa gen wout, pa gen sekirite, lekòl pa ka fonksyone, pa gen pwofesè, inivèsite fèmen. Konprann? Tout bagay fèmen, lopital fèmen nan peyi sa. Sèlman gang politik avèk gang ame ki ap mache nan yon peyi. Se te Francès Emergely Nèg Belon. N ap kontre nan yon pwochèn videyo.